Ok, yon atis petèt anpil moun renmen lè m bay. Pa egzanp, Jesifwa avèk Sifwa. Anpil moun renmen lè m bay atis sa, but m klè sou sa. E m renmen l tou lè m bay li. Ann ale. Sifwaye! M pa ka pale! Zanmi! Zanmi nèg yo! Vòlè oto l! Zanmi! M pa fout konn kòman w fout nasyon fout enbesil konsa non nèg yo! Zanmi! Oh oh! Bon. Si, bon, se fout pwoblèm sa fout gen nan yon peyi. Imajine w, on nèg fout chèf nan yon peyi, li pa menm ka fout manje menm, pou li pa ta tonbe nan gang. Oh oh, Zanmi. Bon, poutèt sa m pral rele Sifwa, nèg yo, gade nèg yo. Sifwaye! Lè ti papa! Oh oh, sa ki fout fè ti nèg la fout fè vwa li fèb konsa, tankou se moun ki fout fè konbyen jou pa janm manje anba de konb. Zanmi, ou fout fè w pale mal wi. Piti ou pa ka pa ri. Papa! M gen pwoblèm. Zanmi, Sifwa sa w fout genyen? Kisa w genyen? Kisa w fwenk genyen Sifwa? Papa! M wè kòmsi m gen vètij. Oh oh. Bon Sifwaye ki laj ou ou gentan tonbe nan vètij? Ou gèlè tonbe nan bat LPL. Papa, sa k LPL la? An ou pa fout konn sa k LPL? E ou fout retire w devan m non. Ou fout panse nan laj mwen kòmsi m pa t fout konn fè l tou. Kounye a m tande ou fout gen vètij. E pa fout LPL ou bat twòp. Kounye a gade gade Sifwaye ki panse kòmsi li gen may pase m mwen menm. Yo fè m a may mwen ti kite may fè may. A men Sifwaye pran m pou nenpòt ki. Hein? E vre wi nèg yo, kòmsi timoun nan panse se li ki e li ki fò, se ou pa konn anyen nan sa l ap regle. Lòt jou la m pran yon boksè Sifwaye li apèn retire sou li. Gade, Sifwaye pa, Sifwaye tèt Sifwaye kale byen wòz, chanpou pa ka fize, pa ka fout fè Sifwaye on semèn. E ou tande l di w li pa konn sa k LP. An nèg yo, fout fè m nève non, fout retire w devan m nan. Ras papa w, oh non, e pa ras papa w m t ap di w. Ras bèlmè w, wi wi, e pa ras bèlmè w ankò m t ap di w Sifwa. Ras manman w, ras manman w, bon moun. Ok, jan nou sot tande l la, mwen menm, mwen gade sinema anpil, espesyalman m se moun Senmak, ke m renmen teyat, m renmen teyat anpil, m ap gad teyat depi m piti, e si gon si gon atis, yon komedyen ke m renmen, Jesifwa fè pati de moun ke m renmen anpil, ke m renmen anpil a tout kè m, m toujou di sa, pou mwen misye pi meyè komedyen de tou lè tan, se pi meyè komedyen. Ok Kounye a la m pral pase sou yon lòt plan pou m ba w yon atis petèt ke ou menm ke w renmen, ke w renmen gade e ke nou pa ka inyore sa, ou ka ti komedyen men ou pa ka pa di l tout sa se klè. Menm jan w ka di pou tout lòt atis yo, men atis sa m pral ba w la ou pa ka pa di l. An nou ale avèk atis sa. Gyèt! Kote w ye a Marguerite? Lòtrejou la nan ranyon vin la li di m sa. Li di m konsa. Yo pote m pyent pou nan ranyon, li di m konsa Mitsubishi gen frenn, Mazda gen frenn, menm Toyota gen frenn, se pa ou menm nan ranyon ki pa ta pa gen frenn. E lè m di w sa nan ranyon bay pwoblèm nan kanton an, ou bay menm pwoblèm ata menm jan fèy ou bay pwoblèm. Ou bay pwoblèm nan kanton an. Kounye a la, w ap gade videyo, w pap like, w pap pataje, w pap abòne. Yes! Kounye a lè w vle pou m zanmi w, chak jou w ap mande pou mwen, w ap gad videyo m lè w like, ou pap like, ou pap abòne. E w pap pataje l. Yeah! Kounye a la chak jou w mande pou mwen, chak jou nan kòmantè ou wè se non m k ap fè aktyalite. Se toujou konsa, anpil moun renmen Tonton Dezirab, but m toujou jwenn de kòmantè ki toujou ap fèt, ki toujou di, yo, wè, men sanble ke w pa bay Dezirab. M toujou jwenn de moun ki toujou ap pote sa, ap toujou di m, yo, ou genlè pa bay li oubyen sa k pase oubyen ke w pa travay li. Non, m pa, gen de fwa ke m bay li, petèt videyo an pa rive sou a tan, oubyen ke nou konn kòman algorit TikTok la. Si m ba w yon videyo si w renmen sa m ap fè a, li enpòtan pou w like, pou w pataje, ou kite yon kòmantè. E la a videyo a li menm l ap rive kote l dwe rive. But se sa k fè m toujou di a chak fwa w renmen yon bagay ke petèt ke w santi ou ta regade l oubyen ou ta renmen sa aktè a ap pwodui an, but li enpòtan pou w abòne avèk chanèl sa a sou platfòm sa a ki se Zao Komedyen sou tout platfòm mwen yo oubyen Tonton Karayib. But Se sa m toujou pote pou nou. Se konsa m toujou travay. Kounye a, di m yon bagay nan kòmantè ke petèt ou ta swete oubyen ke ou ta vle. But, ou menm ki se DJ, beatmaker, kèlkeswa sa w ye a, but, oubyen yon antrepriz ou ta vle fè spot piblisite, pa ezite. Ou menm ki gen yon antrepriz, sou kèlkeswa fòm nan, pa ezite rele m. Ou se DJ, ou bezwen fè sampler. Yes! Nou la n ap tann ou. Kit ou se DJ, ou gen antrepriz, ou menm tou si w mouri, ou ta vle fè testaman w, m la pou sa. Yes! You know what I'm saying? Yeah! An bon anglè, subscribe, follow videyo sa, antre nan favori w. Sinon, lè w p ap jwenn anyen ankò. Si w la, m ap fè nou ri, w ap gade m, ou souri, men i enpòtan, ti like, on ti abòne, on ti pataj. Yes! I p ap deranje w. Moun yo fò nou follow m, fò nou subscribe, an bon anglè. Follow m. Ou follow m deja? Bon, si w pa follow m, sa m dwe fè la? M oblije ba w manda tou. Gade, ça c'est sûr, en tant que je suis une gazelle, m ap mache arete moun de kay an kay, maison en maison, yon moun ki pa like videyo m, ki pa pataje e ki pa abòne a chanèl YouTube Zaou Komedyen an, oubyen tout platfòm nimerik yo, on sèl la, Zaou Komedyen, ça c'est sûr. Hobo! Hobo, wi, sa genyen la? Hobo, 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 sou TikTok. Pa, e pa moun yo k mande nou vini sou TikTok. Ah, ah. Kounye a la pa yo mande pou Zaou vini, pou Zaou vini a fobo arebò. Epi nou vini pa vre pa? Wi, mwen di moun yo sa. Si moun yo oblije abòne avè nou sou YouTube, sou TikTok la. E nou abòne avè nou sou Facebook la tou. Degaje nou, like, abòne, epi kite yon ti kòmantè. Pa pi fò. Wi pa, ah, ah. E pa moun nou moun yo ye. Abòne tande. Mwen yon atis petèt anpil moun renmen tande, espesyalman toujou moun Senmak. Men li rive nan yon moman la, e pa sèlman moun Senmak. M ka di se tout mond lan. Mwen pral prezante w li, e konsa tou wa di m sa w panse. Ann ale. Bonswa! M ap salye tout moun alawonnbadè, alawonnbadè, wi, alawonnbadè. Non pa m se Bègòm. Moun ki gen manje yo, moun ki gen manje lakay yo, m salye nou, moun ki gen kòb sere, m salye nou. Moun ki bon moun yo tou, m salye nou, m salye tout moun nèt. Alawonnbadè, alawonnbadè, m salye tout moun. M kontan, m kontan anpil. M kontan anpil lè se m avè nou, m kontan anpil, m kontan wè nou. Gade, sou kè m pou nou ta ye, sou kè m, gade. M santi, gade, si lè nou like, nou kòmante, nou pataje, nou kite yon kòmantè pou mwen. Gade, m santi m beni. M santi m beni. Ou konprann mwen? Ay, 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 m konn kriye pou moun, m konn kriye pou moun, m konn kriye pou moun. Bonswa. M kontan, m kontan lefètke m avè nou. Mezanmi moun yo, moun ki renmen m yo, like, pataje, abòne epi kite yon kòmantè pou mwen. Ou tande? Kite li pou mwen tanpri, kite kòmantè. M renmen nou tou wi, m renmen nou, m renmen moun yo la espesyalman moun ki gen manje lakay yo. Moun ki gen manje lakay yo, m gon lanmou pou yo, m gon lanmou kòmsi yon lanmou favorab, yon lanmou favorab. On lanmou, on lanmou miltip, on lanmou everyday, on lanmou every time, on lanmou alawonnbadè. M renmen moun sa yo. Ay klè, ay sanm. Gade m sou aparans sa fini m te pwouve l sakrifis sa fini sa pa egziste pou mwen mwen te fè tout sa w vle menm lè papa w te pale kounye a y aksepte tout pwoblèm yo avè m men ou menm w ap twonpe m non fòk mwen ale manman w kriye papa w rele yo di se fòk mwen ale verite pa konn kache m di fò m ale manman w kriye papa w rele yo di se fòk mwen ale verite pa ka kache yeah. Gade m sou aparans sa fini m te pwouve l sakrifis sa fini sa pa egziste pou mwen mwen te fè tout sa w vle menm lè papa w te pale kounye a y aksepte tout pwoblèm yo avè m men ou menm w ap twonpe m yeah. Gen anpil moun ki toujou ap mande m kòman m fè pou m bay vokal atis yo oubyen pou m fè yon sketch, tankou imite lòt vokal yo. Bon, pa egzanp, gen anpil moun ki konn mande m, yo, kòman w fè menm kòmsi pou w ap bay plizyè vokal atis diferan? M panse sa, se pa yon bagay kòmsi m ka di yon moun oubyen m ka defini l, paske sa yo se de bagay ki rete kache, ki rete yon talan. Pa egzanp, si m ap ba w Bicha, m deja konnen m ap ba w Bicha. But, premye bagay mwen fè, m chache stil li, epi m di tèt yo, m pral ba w Bicha. Ann ale pou wè la. Men, m panse pou laj a wen, si yon moun w ap bay an wen, ou dwe bay an wen byen. E m raple m nan lè m ap jwe I love you Anna. E kote m di e Ann konsa, e a kilè fèt la ap kòmanse san an wen? E a kilè l ap tèmine? Men, ou imajine w pou se lè sa menm pou moun ouvè pou y fè yon fèt. Ann, ou konn sa k pase? Dezòmè, Ann, ou pa gen moun ki pou siveye w nan fèt la! Men, Bicha, respekte m. W ap savwa. Dayè, Ann pa gen moun ki pou al chache l andidan fèt la! Men, Bicha, pran responsablite m pou m al chache Ann nan fèt la. Ou pa ko janm bon toujou. Dayè, Ann pa gen moun ki pou mennen l nan fèt la! Bicha, pran responsablite m pou mennen Ann nan fèt la. W ap savwa. Dayè, Ann pa gen moun ki pou siveye l andidan fèt la! Men, Bicha, sa se twòp atò. M twouve egzajere. Men pè Demeran djòb sa w pran la s on djòb serye a wi. Pou pi piti pou pa nan andidan kay la 10 è. Yes! Sa se yon seri, yon senaryo, yon script ke Pè Demeran avèk Bicha te fè nan salon nan lè Ann t ap prale sòti nan fèt kay Lina, pou moun ki gade I Love You Ann premye a. M pral wè yon ti pati nan We Love You Ann. Kote Pè Demeran al kay Bicha epi diskisyon pete. E men kisa w fè la a? Men Pè Demeran, imajine w, si w pa t vin a ti Sofia w la la, ki te pou vin gaye bagay la la lè konsa la a, Ana pa t ap nan tout tchòbòy sa yo. Bicha, Bicha, fò w kalme w. Pè Demeran, li pa gen kalme, lè w wè a, se ti Sofia w la k lakoz. Bicha, m konprann. E w konnen m renmen Ann. Ou konnen m pa t ap fè anyen pou bay Ann pwoblèm. E sa a, ou deja konnen se yon byen m t ap fè. T ap fè yon byen. T ap fè yon byen. Alò, sa w wè la, w rele l byen. E sa, papa. Enben, apa se byen w t ap fè, byen an tounen mal. Mèsi pou le byen. Mèsi pou le byen. Yes. Ok, sa se Bicha, lè m bay li konsa. Se toujou konsa m toujou bay Bicha avèk Pè Demeran. Kounya la, nou pral di m pou m ba nou Pè Demeran avèk Donald Kato. Donald Kato frape. Oh, jennonm, ki bon van k mennen w la? Men Pè Demeran, ou konnen depi w bezwen Pè Demeran, fòk ou vini. Jennonm, men lè sa w ta dwe lekòl. Pè Demeran, m fin ak bagay sa yo lontan wi. Se nan inivèsite a m ye anba a, nan etnològ la. Oh, ben, se a felisite. Avan sa, ki bò van k mennen w la a? Pè Demeran, m vini pou ede m, Pè Demeran. Men, si se pou zafè sa m konnen an, m lave men m siye l, m pa nan bagay sa a. Pè Demeran, se pa nou menm ki lakoz non. Ou konnen Tonton Bicha moute nèt Fò Jak al bloum devan Ann ak tout zanmi Ann yo. Men, jennonm, e pa obligasyon tou pou nou bay granmoun nan gwosè manti sa pou nou di pou di ke l kase e n konnen granmoun nan fè sik, li fè tansyon, degrasiye granmoun nan. Pè Demeran, si se pou konprann nou konprann Tonton Bicha, Pè Demeran. M gen lenpresyon, Pè Demeran, Tonton Bicha sèlman gade sa k sou tèt mwen, olye l gade sa k anndan tèt mwen. Men, jennonm, nan laj Bicha rive la a, Bicha pa ka gade sa k anndan tèt ou, Bicha sèlman wè sa k sou tèt ou. E si mwen menm, m fè trè atansyon. Pè Demeran, m vle w ede m, Pè Demeran. E m vle pwouve Tonton Bicha ke m renmen Ann. E m renmen Ann, Pè Demeran. Jennonm, m pa pwomèt ou, men m lave men m siye l, m pa nan bagay sa a. Ok, sa se konsa premye senaryo Don Kato avèk Pè Demeran, se te rankont yo pou ou menm ki gade I Love You Ann. Kounye a ou pral mande m pou m travèse nan yon lòt atis pou m fè l. Pa egzanp, m ap lanse m pou m fè yon atis ke petèt nou renmen gade, ke petèt sitou espesyalman moun Senmak, se Fobo avèk Arebò. An nou pran egzanp pou nou ale byen klè avèk Fobo Arebò. Hobo! Hobo wi! Sa w gen va? Sa w gen? Ho, apa, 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 Pa kwè m pa jwenn ou la, ho. Pa m la, wi. Pa! Howdy ho! Pa, pa, ou pa pran anyen, pa. Ho, mesye, m pa ta pran, ho, kòm yon enbesil m ta ye la, wi. Kòm m ta yon enbesil, wi. Enben, degaje w non, ho, degaje w, wè, ou ka mete w yon de kote diri bouyi la, non. Enben, pa, de kote diri sèlman, ou pa jwenn, pa, ou pa jwenn. Mesye, enben, ho, de kote diri a genlè p ka pase nan pwen dan w, non. Ou genlè ba. Enben, pa, m kite pa dèyè, wi. Grimas. Ok, sa se Arebò epi avèk Fobo. E se de komedyen ki toujou jwe ansanm, espesyalman nan yon twoup ke anpil moun Senmak konnen ki te rele De Konpè alepòk. Se konsa sa toujou ye. Kounye a la, an nou di ke si m pral travay sou yon lòt pwojè, si m pral travay yon lòt vwa pou nou, yon lòt senaryo. Ban m eseye pran Kazèk Defo pou nou. Petèt anpil moun renmen tande, gade Kazèk Defo. Gade, ça c'est sûr, en tant que je suis une kazèk, je fais tout ce que je veux en même temps. Bon, m ap prezante nou mwen Kazèk Defo si nou la. Èske ou konnen mwen Kazèk Gòlè, yo rele m antanke Kazèk Defo si nou la nan Bastè pou m al tiye yon bandi? Enben, bon chans pou mwen, lè m rive, m pran bandi an, yo tire sou li, misye pa pran nan bal. Gade, yo bay misye kout manchèt, misye pa pran nan bal. Gade, m vin pare kò mwen pou m tiye misye. Epi m di, en tant que je suis une kazèk, quelqu'un m'a envoyé dèyè mwen, epi pou je tiye un individu, et je l'ai pas tiye. Laisse-moi te dire une chose. Mwen pran bandi a, m mete l kouche sou yon planch, m mare de pye l. E lè m mare de pye bandi a, nou pa mande m kont. M pran yon plim poul avèk yon ti lwil maskriti, m kòmanse ap pase nan dèyè bandi a, m ap pase nan pastengal bandi a. Gade, misye ap souri, misye ap souri. Tank m ap pase plim poul la, misye ap souri. Misye vin rive yon moman, l trepase, l mouri an riyan. Ok? En tant que je suis une kazèk. Ça c'est sûr. Sa se Kazèk Defo pou plis moun ki renmen gade teyat nan vil Senmak. Kounye a la, m panse ki vwa ke m pa ba nou? An nou ale pou nou panche sou lòt atis ki o nivo, bon, m di de atis ki fè non yo. An nou ale pou Ton Nò. Ton Nò sòti konsa, e Ton Nò sonnen konsa. Bon, mezanmi, non pa mwen se Ton Nò Voptou. M panse gen anpil moun ki konnen mwen, tout moun konnen mwen, m jwe plizyè fim, m jwe tifi pastè, m te jwe avè Djab Baba la. Ou konprann mwen? E m gen yon pakèt bagay ke m fè legliz, m gen yon pakèt moun, m gen yon pakèt moun ki dèyè. M pa wè nan. E lè l rive nan moman sa yo, m pa wè nan. E fò m di nou se yon bagay ki grav. Ou konprann an wi, non pa mwen se Ton Nò Voptou, tout moun konnen mwen deja, e mwen ki jwe plizyè fim yo, m jwe tifi pastè avèk Baba, e mwen ki jwe istwa, e ki fim m te jwe ankò avèk Nayi a, istwa nan Pòtoprens lan. Gen anpil moun ki renmen kriye a, lè m ap di m pa wè Nayi, m pa wè Nayi. Gen anpil moun ki renmen li, mezanmi se toujou menm mwen menm nan, Zao le comédien, e li ki bay vwa m pi byen, ou konprann la wi, e Zao ki bay vwa m pi byen, anfen m ap mande ou menm k ap gade nou, e ou ki renmen pwojè a, ki renmen aktivite a, ou ki renmen atis la, pa ezite abòne, like, pataje epi kite yon ti kòmantè, ou konprann la wi, nou pa fè mye. Ok, pou konsepsyon kòmsi ke ou kapab di ou renmen sa ke m sot fè a, e jan w sot tande Ton Nò di l lan, li pwobab pou j'aime, like, kite yon kòmantè. M pral pase yon lòt atis ankò ki se Nono. Tout moun konnen Nono, se yon atis yo ki mouri men ki fè yon pakèt bagay, espesyalman Chobeko. Mwen m renmen gade Nono. Men yo, fim Chobeko a se pi meyè a menn. Ann pase Nono. Bon, mwen Nono, sa e tout moun, sa e moun ki sou platfòm nan, ki sou platfòm sa ou ye komedyen pou gade pou like, pou pataje. Paske nou pran videyo sa pou espesyalman, mezanmi moun nan m toujou la, paske depi gon moun ki ka reyenkane an mwen, ou ka wè, pran kòb, pran kòb non, pran kòb nan non peyi non, kote moun ap pran nan peyi, pase, pase, pase pa la wi. Pran kòb, kote moun yo, kote moun yo, pran kòb nan peyi a wi. Moun ap pran yon bon moun ki pou pran wi. Pran kòb nan peyi a. Mwen ap mande pou chak grenn moun depi nou tonbe sou videyo a, pou nou like, pou nou pataje, pou nou kite yon ti kòmantè. Pran kòb. Rete, rete, rete baka, ou pa menm poze kesyon. Men fò moun yo tou, fò moun yo, wè, moun yo pa gen kòb, wi. Pa gen kòb, pa gen kòb. Yo, se toujou konsa ke m toujou travay vokal ke m fè yo, oubyen ke petèt moun yo renmen lè m bay. An nou di nou prale avèk yon sipè atis, tankou atis sa ke m pral prezante w la.